Zanmi entènot, jan nou te anonse l la, jan nou te di l la, n ap kontinye fè nou viv kèk bèl imaj nan lakou Pòsali. Ebyen la nou egzakteman nan kaskad Touyak. Ebyen pou moun ki pa t konnen, nou pral vizite ansanm avèk nou. Ann ale! E zanmi entènot, e jan nou te anonse l la, se konsa. Gade yon bèl kaskad Touyak. Sa vle di nou menm, Gwo Lyon Promo, nou la pou n pwomote tou sa k bon, tou sa k bèl nan peyi Dayiti. E ou menm ki pa t ko abòne avèk platfòm nou yo, n ap kontinye, n ap di w sa, monte sou Facebook, monte sou TikTok, monte sou IG, e monte sou YouTube, tape Gwo Lyon Promo, abòne avèk chanèl nou an. Gade yon mèvèy nan lakou Pòsali ki se Kaskad Touyak. Madmwazèl e mesye, ebyen pou m ka fè nou viv kaskad la pi byen toujou, n ap desann pi ba, nou pral gade. Ann al ansanm avè m. Antouka, madmwazèl e mesye, yon mèvèy la nan lakou Pòsali ki se kaskad Touyak. M ap envite w ou menm k ap gade videyo sa, vin vizite, vin fè yon benyen e rafrechi kò w nan kaskad Touyak, madmwazèl e mesye. Bèl mèvèy! Ala bèl! Nou menm Gwo Lyon Promo nou la pou n pwomo tout sa k bèl, tout sa k santi bon nan peyi Dayiti. N ap kontinye envite w al abòne avèk tout platfòm nou yo, ale sou TikTok, w ap jwenn Gwo Lyon Promo, ale sou Facebook, w ap jwenn Gwo Lyon Promo, ale sou YouTube, w ap jwenn Gwo Lyon Promo, IG, Gwo Lyon Promo. Ou menm ki apèn rejwenn nou sou tout platfòm sa yo, n ap di w byenveni, byenvni, madmwazèl e mesye. Antouka, la a nou nan Kaskad Touyak, bèl bagay. Alò, nou egzakteman avèk yon manm kòmsi nan komite Kaskad Touyak la. E nou pral fè yon ti entèvyou ansanm avèk li. Li pral di nou plis de Kaskad Touyak la. Ou menm kòmsi ki ta renmen vin vizite, ou menm kòmsi ki pa t konn twòp enfòmasyon de Kaskad Touyak la, ebyen nou avèk mesye sa ki pral prezante l, ki pral di nou kiyès li ye. Bonswa, sitwayen pa m. Bonswa. E kòman nèg ye? Nou la, nou trè byen gras a Dye, e ou menm? Nou anfòm. E èske kòmsi ou ka di nou non w, ki kote w sòti, èske w se moun pitit Pòsali, èske ou se moun kòmsi nan Pòsali, tout sa? Wi, moun Pòsali m ye. Wi, pitit Pòsali, m soti bò Kaskad Touyak. Ok, dakò, mèsi bokou. Men èske ou ka fè kòmsi fè yon ti pale nou de Kaskad Touyak, paske gen moun kòmsi k ap gade w, k ap gade Kaskad Touyak la, yo pa gen twòp enfòmasyon de li. Èske ou ka ban nou ti enfòmasyon de Kaskad Touyak la? Enfòmasyon m ka ban de li, mwen menm depi m leve, mwen menm kaskad la la. Men, li pa t gen moun ki te konn frekante l. Ok, ok, ok. Li pati depi 2010. Ok. Men lè n wè moun ap frekante l, kounye a nou vin kreye yon lòt aktivite. Lè moun nan vin frekante l, kòmsi pou l ba nou yon patisifasyon, pou n ka fè tout sa n kapab ladan. Ok, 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 se vrèman enpòtan. Pandan n ap fè sa, kounye a nou vin jwenn yon konpayi ki vle vin ede nou, ede nou ladan, ki fè sa k fèt la yo ladan l. Ok, ok. Men kaskad la vrèman bèl. Kaskad la vrèman bèl. Men èske nou konn jwenn anpil touris kòmsi ki vin vizite? Non, lè peyi te peyi gason m, lè te gen peyi, lè touris te konn vini. Pou moman sa, pa t menm ka antre la avèk machin, avèk moun. Ok, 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 ok. Men kounye a, moun pa, touris pa vwayaje, pa gen peyi. Men pandan m ap di w sa la, e bonè l bonè la, talè w ap wè moun plen la. Ok, ok, ok. Nou konnen tou nou nan moman fèt Pò Sali tou. Wi, men se sa m ap di w, pandan moman fèt sa a, gason, ou pa t ka kenbe machin. Machin te konn vin la lè peryòd fèt. Se tout lan zòn anba sa pou yo pakin machin. Ok, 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 ok. E monchè, sa fè nou plezi, nou kontan sa. Non ankò se kòman ankò? Gerson. Gerson, ok. Dakò, mèsi mesye Gerson. M espere m resevwa mesaj la, m panse ke nou pral transmèt li. E sa fè nou plezi, nou te kontan avèk ou. Mèsi pou ti entèvyou a. Nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Yon lòt fwa ankò. Dakò, mèsi bokou. Anfòm, papa. Yeah. E pa bliye nou menm nan Gwo Lyon Promo, nou vann rad an liy, ale sou sit Gwo Lyon Promo a, ale sou gwolyon.com pou kapab fè acha pa w la. E mèsi anpil avèk ou menm ankò ki te rete swiv videyo a jiska lafen. Non pa m se Bien-Aimé Yverlino kòm prezantatè. Tchaw tchaw, n a pale babay pou yon lòt videyo ankò. Tchaw!